Cheri, m gen yon pawòl serye pou m di w la. E m swete w konprann. E m swete w tande m tou nan sa m pral di w. Dakò, cheri. Ou konnen cheri, afè sòl la, ti Jacqueline nan, ou konnen li te ban m premye me a, m sot touche 50 000 dola. Sa w konnen m anvi fè cheri? Pou mwen, m pa ka wè mwen menm ki fin touche 50 000 dola, valè mizè m pase, pou m wè yo ban m 50 000 dola premye me, m pral wè mwen menm ki pral kontinye pou m ap peye ankò. Sa w konnen m anvi fè cheri? M anvi al nèk al lakay la la, sanble ti rad mwen yo, epi tou m pran yo m ale, m tou kite zòn nan. Sa w di m la a? Cheri, fò w peye sòl la cheri. Ou pa ka pran premye me pou w pa peye. Konsèy sa w ka ban mwen cheri? Sa vle di, 50 000 dola sa m sot pran la, pou m kontinye al peye l, al peye, al peye ankò, pou m tounen bay li ankò. Tandiske, jan kòb sa bèl nan men m, m sot konte kòb la lakay la, jan kòb sa bèl nan men m, li p ap ka bon konsa cheri. Mwen menm sa m di w m ap fè a, se li pou w tande m cheri. M pral nèk al lakay la la, m ap sanble rad mwen yo, epi m tou kite zòn nan. M tou kite zòn nan m ale. Non cheri, bagay la p ap bèl konsa. Ou fin touche sòl la, fò w peye, si w pa peye kounya. Pwoblèm e pou manman sòl la l ap ye, kounya sa l pral di lòt moun yo? Men non cheri, m pa bezwen konnen. Ah, m pa dakò, m pa dakò. M p ap kontinye peye. M pral lakay la, m pral sanble rad mwen yo la, m mete yo nan ti valiz mwen an. Si w vle, w a swiv mwen. M ale mwen menm. Mwen menm onèt mèt la. E dechantè pale.